espere ke nou tout anfòm, malgre jan sitiyasyon lemond ye la, mond lan boulvèse. Ok, mwen espere ke nou tout anfòm, nou fè pridan. Timoun lave men nou, ok, lave men nou, evite foul moun, ok, pou nou pa atrape maladi an. E konsa mwen vini avèk yon bèl videyo pou ou pandan ke ou rete lakay ou an, ok? Pandan ou rete lakay ou an, m konnen ou kapab santi ou nwi, tou sa. Mwen vini avèk yon ti videyo pou ou, malgre ke nou kapab wè gen kèk makèt ki vid. E o ka ou sa ta rive kote ou ye, ou pa jwenn pen pou achte, ok? M vini avèk yon ti resèt pen pou ou, m pral montre kòman ou kapab fè pen lakay ou, ok? Ou kapab fè pen oubyen chèlbè lakay ou, oubyen gou pou ou kapab manje, ok guys? Men avan menm mwen kòmanse, m ap di nou abòne ansanm avèk chanèl la si w poko abòne, bay videyo a yon like, pataje li avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen w, e konsa mwen kapab grandi ansanm avèk nou, ok? E m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne sou chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Bizou! Zanmi m yo, jan ke m di nou an, nou pral fè yon ti pen ansanm avèk mwen, trè fasil, trè senp, e ke ou p ap bezwen anpil engredyan pou fè l. Pwofite pandan moman ou lakay ou an pou aprann fè tout sa ke ou ta renmen aprann, ok? Jan ke m di an, men kisa ke n ap gen bezwen pou nou fè pen an. W ap bezwen yon tas farin, 2 kiyè sik, yon kiyè sèl, w ap bezwen yon grenn ze, w ap bezwen poud elevasyon ansanm avèk levure pou kapab fè pen an leve avèk yon ti lwil. Jan w kapab wè a, mwen gen yon gwo bòl ansanm avèk yon pla pou m kapab mete pen an nan fou. Ok. Jan w kapab wè l lan, w ap vide tout engredyan yo ansanm, ok, w ap melanje yo. W ap fè yon pat kòmsi ke ou ta pral fè yon pat pou kapab fè pate, ok. W ap bwase yo ansanm. Ou mete sik lan, ou mete sèl lan ansanm, bwase tout engredyan yo. Apre sa, mete levure lan. Ok. Mwen espere ke nou gade videyo yo e ke nou like, nou kòmante, ok. Pataje li avèk yon lòt moun ki kapab santi li raz nan moman an, ok. Paske bagay la di nan moman lè w rete lakay ou, se chache yon bagay pou fè pou okipe lespri w. Ok, jan w kapab wè l la, mwen vide lwil lan. Answit, m pral vide yon ti dlo ladan li pou melanje yo, epi m ap vide yon ti dlo. M ap mete yon ti dlo cho ki pa vre, piga e pa dlo bouyi, ok, e dlo ki tyèd pou kapab vide ladan li pou ke levure lan pa twò kwit, ok. Ou vide li ladan li. Apre sa, ou melanje yo. M panse ke anpil nan nou konn kòman yo fè yon pat, ok. Ou fè yon pat, anpil nan nou se ayisyen nou ye, nou konn fè ti pate nou. M panse ke nou konnen kòman nou ka fè yon pat. Jan ke ou kapab wè la, mwen m fin melanje yo. La se pat la ke m genyen. Ok. Pat la deja fini la, ok. M pral mete li repoze pou tout rès nwit lan. Ok, paske mwen m prepare pat la nan apremidi, ok, m kite l dòmi. M pral mete l repoze, mete li nan frijidè, ok. Ebyen pou l kapab repoze, pou l kapab gonfle. E demen si Dye ve, pou nou kapab fè pen an. Ok. Si ke ou pa gen tan tou, lakay ou, ou kapab mete l, ou kapab fè li nan maten, ou mete l repoze pou demi jounen avan ke ou menm ou kontinye ak pwosesis la. Jan ke w kapab wè la, mwen gen yon moul, m pral bere li. Se ladan m pral vide pen an, m pral vide preparasyon an, ok, pou m kapab mete li nan fou. La mwen fin bere moul lan, byen bere, ok, pou yon fason ke pou l pa kole. Anplis ankò, l ap bay pen an yon bon ti gou pa anba, ok. Lè m fin bere pen an, la, jan w kapab wè a, pat la gonfle, ok. La e nan demen si Dye ve, pat la vrèman gonfle, ok. E la, m pral bat li, m pral pase li sou plan travay lan, ok, pou m kapab travay pat la. Lè w fin travay pat lan, mete yon ti farin pou l pa kole, ok. Ou konnen li kapab kole sou plan travay la, ou mete yon ti farin pou l pa kole. Ou fin travay pat la. Apre sa, se trè senp jan nou kapab wè l lan. Byen fasil. Apre sa, m pral mete li nan moul ke m te bere, byen bere an, yon fason ke pou li pa kole. Ok, mwen espere ke nou ap enjoy videyo a, mwen espere ke nou renmen l. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa w panse. Pataje videyo a avèk yon zanmi w, pataje l sou Facebook ou, ok, pataje l sou Facebook ou, nan WhatsApp ou, avèk yon zanmi w, ok. Timoun nou, mwen nou pa gade videyo yo, m pa konnen ki videyo nou renmen. Si nou pa renmen stil de videyo sa yo, di m nan kòmantè lan ki jan de videyo nou renmen pou m kapab fè pou nou, paske m pa ka fè videyo epi nou pa gade yo. Ok. Donk, jan ke m di an, ok, m fin bat pat lan. La, kounye a m pral mete li nan moul lan. Pou li kapab fè yon ti repoze ankò, pou l kapab fè yon ti gonfle. Ok, mete l nan moul lan pou yon 2 zèdtan avan ke ou mete l nan fou. Ok, guys. Ok, jan ke nou kapab wè la, sa e ze m te genyen an, ok. M kase ze a, m ap bat li yon fason ke pou m kapab bere anlè an, anlè pen an, yon fason lè l kwit pou l kapab parèt byen bèl, byen jòn. Ok, m pral mete li repoze la pou yon ti tan. Ou bere li byen bere, si ou gen yon ti penso, ok, gen penso kizin ki fèt pou sa menm. Donk m pa gen penso. M fè li ansanm avèk kiyè an. Menm jan ansanm avèk mwen, si w pa gen penso nan moman w ap fè l lan, ou kapab fè li. Paske kizin pa mande anpil bagay, timoun. Envante, envante, fè tout sa ke nou kapab fè. Ok? Fè ansanm avèk mwayen ke nou genyen. Trè fasil, trè senp. Ou ka fè l, yon zanmi w ka fè l, pataje l ansanm avèk li. Paske nan moman ekonomi an, fòk nou jere l yon fason, ok? Ou kapab fè ti pen sa byen fasil depi w gen fou lakay ou. Si ke ou pa gen yon moul konsa tou, ou kapab mete li nan plak fou ou genyen an, ok? Ou jis mete yon papye sou li oubyen ou bere li, ok? Epi ou fè li, ou koupe li ansanm avèk yon gode, yon bagay, e pwoblèm. La, jan nou te kapab wè a, m te mete l nan chasè repoze. E la, li vini apre yon 2 zèdtan, ok? Apre 2 zèdtan, li monte anfle ankò. Ok, jan nou kapab wè la, pen an gentan kwit. Mete l nan fou pou yon 20 minit, ok? 30 a 20 minit, ok? Mete li nan fou, jan nou kapab wè anba, wè. Sa vle di m te byen bere anba, li soti byen bèl. Ok? Wè kòman li byen fasil, ou kapab fè l lakay ou, pa ezite, ok, pa ezite fè l. Donk se la m ap mete fen avèk videyo a, mwen espere ke nou te enjoy li, si w te enjoy li, kite yon mesaj pou mwen, like li, kòmante, pataje avèk yon zanmi, yon fanmi, ok. Epi n ap wè nan yon pi bèl videyo. Bizou, bye! E pa bliye timoun, lave men nou, pwoteje tèt nou, evite foul moun, paske kowona, ok, paske kowona pa nan jwèt ansanm avèk moun nan moman. Ok guys, pran prekosyon. Bye bye!